Mwen te pale avan yo, e pa konsa bagay yo fèt. Se Milove? Wi. Ok, China, enchante. Wi, bò isi, arete. Ok. Alo? Dat m ap tann ou an, depi jedi ou mete m ap tann ou epitou kounye a lè sa w rele m, m gentan di w m gon kouzen m ki mouri, yon matant mwen ki malad lopital, dayè m gen timoun mwen pou m bay pou m okipe kounye a la ou mete m ap tann ou. Di m sa w vle m fè. Non, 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 pa pale konsa avè m paske m di w antèman tonton m nan, kouzen m nan fòk m fè l. Kounye a sa m ka fè, e matant mwen ki lopital la. Gade yon nèg frekan pral rakwoche m. Oh. Wi mesye, eskize m. Di m non. Di w kisa? Bon, w rele m. Nonm w ap rakonte pwoblèm la pi mwen genlè plis ke yon matematik. La vode, retire w devan m non. Pa gen istwa.